Alelouya, gras Bondye kouvri w. Nou di Bondye mèsi pou yon lòt jou ankò ke li fè nou kado. Gen moun jodi an ki ta renmen la, men yo pa la, yo fè vwayaj pou letènite. Kisa mwen ta renmen pataje avèk ou jodi an se Women 8 vèsè premye. Paske gen anpil moun, gen malgre yo fè anpil efò, gen moun ki vrèman malad, gen moun k ap soufri. Ki rezon ki fè y ap soufri? Anpil ladan yo, se pa maladi Bondye yo genyen. Pafwa tou, se yon malediksyon, se yon kès ke yo eritye kote paran yo. Jodi a, mwen vin di w yon bagay. Ou konn sa pawòl Bondye di nou nan Women 8 vèsè premye, li di, Kounyeya, nanpwen okenn kondanasyon pou moun ki fè yon sèl ak Kris la. Depi w fè yon sèl avèk Kris, pa gen okenn demon ka kondane w. Nou deklare o non de Jezi Kris de Nazarèt ke kondanasyon chire.